Ebyen, nan 5 segonn m monte anlè. M ka jwenn twa panon solè. 5 segonn, m pre lakou a. Ebyen, nan 5 segonn, m monte anlè. M ka jwenn twa pano solèy. Ok? Pase a, m pa kontinye kraze pano solèy yo, m se di se mwen k ap nan plis pwoblèm toujou. Se mwen k ap nan fènwa. Pase, ou pa ka ap mete moun nan prizon, w ap ba moun move tretman, m ka eseye konn telefòn ilegal. Sa w ap fè? Ou fin pran telefòn nan, se tout fason pou fè fri nan prizon an. Ou ka eseye gen yon bagay ilegal. Pran swen nou jan pou ta pran swen nou, se apre nou jwenn telefòn nan. Pou twò make nou yon stil, pou lè ou vin mete tout move lide yo nan tèt mwen. Mwen menm nan prizon, tout sa m te ye, sa l ta sipoze ye, e sa l ye toujou ye. M di nèg la tèlman fè tèl jan, epi l fè l. Pa di w ki nenpòt jan m ap soti. Ki jan pou m te di w ankò? Pa di w ki nenpòt jan m ap soti. Jan m ap soti a e jan moun pa ta janm panse m ap soti. Lè sa y ap sezi. Y ap di, o, gade yon nèg, yo di se chimè, gang, se se lòt bò. E sa m konnen yo pral di. Ou wè, moun ki pi mal la, e li k pale w mal ann Ayiti. Moun ki pa ka manje anyen menm. Bouch moun sa a pa ka fè m fè bak. M gen dwa vini, m fè yon erè, m pa respekte dwa granmoun mwen, yon vakabon ban m bal. Apre sa, ki kote m te ka pran bal m vin nan prizon? Non, pinisyon m ye la, e. Epi tou m pa vin nan prizon la ankò. M vin lopital, pye m bon la aktyèlman la, m pral soti. Bon, m ap toujou wè lòt mwa k ap vin nan, m ap soti. Lòt mwa k ap deyò la, k ap vini la. Mwen gen bagay m pa bezwen di w, lè yo tande nan nouvèl. Lè yo tande nan nouvèl, ou menm w ap gentan tande.